Bonjou, bonsoir tout fanatik Melidor Stevenson yo. Jodi a se Zantou ki avèk nou pou yon lòt videyo. E n ap, tou dabò n ap eskize nou oprè de tout fanatik yo paske nou gen kèlke jou e kèlke mwa menm ke nou pa pote yon videyo pou yo. Se paske nou te gen de pwoblèm teknik sou chanèl la ke nou t ap eseye rezoud jis avan ke nou te lage videyo. Pou kounye a nou kapab di a 80 pousan pwoblèm yo rezoud. Ebyen nou pral jwenn nou, tout moun ki t ap mande pou nou yo, ebyen nou tounen e pou nou vin pote de nouvote pou nou sou chanèl la. Ebyen jis avan ke nou al antre nan ide ke nou ta vle pataje yo, e nou si e sèten ke tout moun konnen jan pou yo abòne avèk yon chanèl YouTube. Men pou nou jis fè yon ti rezime pou nou, n ap ale adwat e n ap wè bouton wouj lan ki ekri s'abonner an. Epi n ap klike sou bouton wouj lan, epi n ap klike sou klòch lan apre sa, pou nou kapab resevwa tout videyo n ap lage yo otomatikman ke yo lage. Ebyen fanatik yo fòk nou di w ke nou t ap panse anpil, nou t ap fè anpil rechèch pou nou te wè kisa ke nou kapab pote, e non sèlman ki kapab fè ke nou menm nou byen, e ki kapab fè fanatik yo kapab konsome sa n ap bay lan byen tou. E nou wè gen anpil pwoblèm, sitou jodi, jounen jodi an k ap ravaje mond lan, e ke nou te bay sa kòm priyorite nou, malgre nou gen anpil priyorite, men pou nou ta eseye e pou nou pote pou nou. E pwoblèm yo yo anpil, men solisyon yo tou, nou panse sou yo, se sa k fè jounen jodi an nou la pou nou vin pote anpil, anpil, anpil solisyon pou fanatik yo. Nou gen anpil videyo ke nou pral travay pou nou pote tout jan de, e nou te kapab di, solisyon ou di mwens konsèy avèk tout fanatik yo ki gen dwa ap konfwonte yon pwoblèm swa nan relasyon yo oubyen yon bagay kèlkonk e kòman w ta sipoze jere de seri de bagay. Gen moun tou pafwa ki konn gon pwoblèm ke li gen dwa gon fi oubyen l gon mari ki gen dwa separe ansanm avè l, li bezwen tounen ansanm avè l, pafwa li konn son moun l al eseye mande kisa pou l fè ou di mwens ki atansyon l sipoze bay de plis pou moun sa. Pafwa gen moun ki konn bezwen e pale ansanm avèk moun nan pou la premyè fwa l pa konn kòman pou l rive. Ebyen nou gen anpil ide pou nou pataje ansanm avè w sou sa. Men jodi an, se pa nan sa yo nou prale. Nou gen yon sèl grenn ide ke nou pral pataje ansanm avè w jodi an. Yon ide ke anpil, anpil, anpil jenn gason fè anpil. E mwen menm pèsonèlman ke m te konn fè l anpil, se pa ke m pa fè l kounye a non. Men m kòmanse plizoumwen konprann mwen pou m ralanti sou sa. Men lontan ti jèn jan lontan te konn fè l anpil, sitou ke lè y ap koze avèk yon fi, ke yo pa janm kapab stab pou y ap pale avèk moun nan. Pafwa lè moun nan pa konnen w, ou di mwens li wè w pou la premyè fwa, ou di mwens li pa gen abitid pale ansanm avè w, pafwa moun nan konn pa vle ba w yon tan pou l kanpe pou l pale ansanm avè w. Ebyen, nou menm sa nou toujou fè, se konn ap mache dèyè do moun sa, jiskaske nou jwenn atansyon moun sa. Men pafwa sa konn fè nou kouri monte desann, veye moun nan a chak moman kote l ap pase, pou nou wè si nou te kapab pale avèk moun sa. Men kisa fi a konn vin wè pa egzanp? Lè fi an wè se konsa w ye, li non sèlman pa janm vle kanpe pale ansanm avè w, li jis mete w nan, m te kapab di yon bagay kòmsi se yon esklav. Non sèlman pou w ap veye kote l ap pase, men se si malgre lè w wè kote l ap pase a, li pa kanpe pale ansanm avè w. Men kisa w ta sipoze fè menm? Èske w ta sipoze ap mache dèyè do fi sa a pandan ke w ap pale ansanm avè l? Moun nan ap regle zafè l. Pafwa si se nan lari moun nan ye, pil moun nan lari, moun nan pa gen atansyon de sa w ap di l lan vre. E pafwa tou, menm lè w ap mache bò kot moun nan, moun nan se sa l ap fè an, se li l fokis. Non sèlman l ap mache rapid, ou menm ou oblije ap mache rapid dèyè l jis pou w kapab kòtakòt ansanm avè l, oudimwens pou l kapab tande sa w ap di an. Men èske se sa w ta sipoze fè? Non. Pou mwen menm se pa sa w ta sipoze fè paske sa w pral di moun nan, moun nan li menm li pa gen, li pa met yon aksan sou li vre. Paske tan an li pa abòdab avèk ou menm. Pou mwen menm konsèy ke m te kapab ba ou, Lè ke w ap koze avèk yon fi, swa pou premye fwa w wè l, swa ke w konn wè moun nan deja w vle pale avè l, fòk nou genyen de fraz ki kapab atire atansyon moun nan, ki kapab amne fi an bò kote w. Paske pafwa ou pa ka sèlman parèt, Ey, madmwazèl, non, ou gon fason avèk yon jantiyès pou w adrese moun nan. Paske gen moun jiskaprezan ki kwè nan edikasyon. Gen moun ki kwè nan fason ke w ap abòde l. Pafwa se fason w abòde fi an ki pa bon, ki rann fi an pa janm ka kanpe. Pafwa sa konn fè m tris, menm pou tèt mwen, pafwa m konn di tèt mwen, kèt, m tounen, ou konn wè pafwa andeyò, lè w gen yon zannimo ki kase kòd, w ap kouri dèyè zannimo a, se konsa w ye. Se kòmsi fi a se yon zannimo, eskize nou, se pa konparezon n ap fè non, men se kòmsi se lè w gen yon zannimo ki kase kòd epi w ap kouri, kouri, kouri dèyè zannimo a jiskaske w pran l. Se konsa l ye. Moun nan pa kanpe pou ou, w ap mache dèyè l, mache dèyè l, mache dèyè l jiskaske w jwenn li. Mesye, sa a li vrèman pa bon. E pafwa fi an li menm li gentan wè sa, li konn pran woulib sou sa, ke l toujou ap fè sa paske l wè vrèman vre ou pa gen kalite pou li. E pafwa youn nan bagay pou nou fè mesye, Depi sou premye parèt nou, fòk nou kapab kapte atansyon moun nan. Paske, pafwa se bon, premye bonjou pral di moun nan pou moun sa wè, èske moun sa kapab moun ke m ap bezwen an? Èske moun sa kapab bò kote m demen si Dye vle? Mesye, ann eseye, nan dènye tan sa a, ann eseye aranje bagay yo. Lè nou wè fi an ke nou apresye moun nan, nou gon fason pou nou fè sa. Petèt, premye jou w wè fi an, li pa oblije se premye jou w pral pale avèk moun nan. Si moun nan nan menm katye avè w, ou di mwens w ap gen chans rewè l, ou gon fason ke w kapab abòde pou w atire atansyon moun nan. E si se yon moun ou kwaze petèt nan yon bar, ou di mwens nan yon makèt, oubyen ou ka nan yon vwayaj ou rankontre moun nan, tout sa ap gon fason ke w kapab abòde moun nan, jis pou w kapab kapte, nou p ap janm bliye di nou mo sa, kapte lespri moun nan. Pafwa gon jan w kapte lespri moun nan, ou konn pa pale avèk moun sa, ou konn pa rache yon mo ansanm avèk moun sa, epi ou demere nan lespri moun nan. Moun nan ap plede panse ansanm avè w. Ebyen fanatik yo, nou gen plis bagay ke nou te kapab di nou, men jan m te di nou an, jodi an se sèl grenn ide sa ke m te vin pataje ansanm avèk nou. Kòman lè nou renmen yon moun, nou ta sipoze adapte fi an avèk nou menm, kòman nou kapab atire lespri fi an avèk nou menm. Pafwa premye fraz ou pral di fi an, toujou eseye se yon fraz damou, yon fraz ki kapab byen, m te kapab di frape atansyon moun nan, ki kapab mennen moun nan vè ou menm. N ap di anpil mèsi avèk ou menm ki pral gen chans pou gade videyo sa a, jan ke nou toujou di l kòm dabitid, lè w resevwa videyo an, si ide an travèse w, pa egoyis. Pa kenbe l pou kò w pou di se ou sèl ki pou sipoze jwenn sa. Pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon fanmi w, pataje l avèk yon pwòch ou, petèt ou konnen ki kapab sa kapab sèvi l. An nou kontinye ede nou agrandi chanèl la paske san èd ou nou pap janm ka rive kote nou ta vle rive an. Se vre ke nou gen objektif, se vre ke nap panse anpil bagay pou nou fè, men san èd ou, ou menm ki se fanatik, nou pap janm kapab rive. Se pou sa tou nap toujou koube nou byen ba pou nou remèsye w e pou nou toujou sipliye w ede nou agrandi chanèl sa paske chanèl lan vrèman vre se pou nou li ye men se nou menm ki mèt chanèl lan, nou menm kap konsome pwodwi nou lage yo, se nou menm ki mèt chanèl lan. Yon gran mèsi avèk nou tout e pou yon pwochèn fwa ankò nap re rankontre zòt ou e lè sa Stevenson Meridor kapab ansanm avèk nou e pou nou lage yon lòt videyo e mèsi, mèsi, mèsi avèk nou tout e m swete avèk Bondye lavi an lap kontinye pwoteje nou e pwoteje fanmi nou, zanmi nou. Tchaw tchaw.